Alò, pèp ayisyen, mwen rele Kevin Lee. E channel sa rele Golden Canopy Health Management. E channel sa m kreye l espesyalman pou pèp ayisyen, pou yo ka konprann ki opsyon yo genyen pou Medicare lè yo pral tounen 65 an. Jodi a, mwen ta renmen pale de dat ki enpòtan lè n ap pale de Medicare pou moun ki pral tounen 65 an. Gen 5 dat ki reyèlman enpòtan nou bezwen make nan almanak la pou nou pa bliye l, paske si nou bliye l, li ka koute nou anpil lajan pou nou ranje dat yo si nou bliye dat yo. Premye dat la se IEP. IEP siyifi Initial Enrollment Period. Dat sa, ou gon on vid ki ouvri pou 7 mwa. Dat sa espesyalman pou moun ki pral tounen 65 an. Lè w pral tounen 65 an, ou pral bezwen Medicare, ou gen 3 mwa anvan w tounen 65 an, ou gen mwa ou tounen 65 an, apre sa ou gen 3 mwa apre pou w ka enskri nan Medicare. Li enpòtan pou pale avèk yon moun ki konprann Medicare, pale avèk yon moun ki ka ba w tout opsyon yo, pale avèk yon moun ki ka ede w enskri pou Medicare. Men premye vid la, m pa ka ba w yon dat egzakteman paske nou tout pa genyen menm ak de nesans. So, si ou fèt an jen, gen 3 mwa anvan jen, ou gen mwa jen an menm, avèk 3 mwa apre jen, pou enskri pou Medicare san penalite. Si w pa enskri nan Medicare, nan lè ou sipoze enskri nan Medicare la, w ap peye yon penalite jiskaske ou mouri. So, li trè enpòtan pou make nan almanak la ki lè ou ka enskri pou Medicare. Sa se premye dat la ou bezwen konprann, se IEP, Initial Enrollment Period. Dezyèm dat la se GEP, sa siyifi General Enrollment Period. Dat sa se premye jen pou 31 mas. Si yon ka ta rive ou ta bliye oubyen ou ta pèdi dat ou ta sipoze siyen pou Medicare la, si w pèdi 3 mwa anvan mwa ou fèt la, mwa ou fèt la avèk 3 mwa apre, ou ka enskri nan GEP, General Enrollment Period, men pa bliye w ap resevwa yon penalite. Janvye premye a 31 mas, se vid sa, se dat sa ou ka enskri nan Medicare avèk GEP, General Enrollment Period. Twazyèm dat la se MAOEP, Medicare Advantage Open Enrollment Period. So, dat sa, se, li diferan ke premye dat yo. Li premye janvye, nan menm dat, premye janvye a 31 mas, ou ka siyen avèk Medicare Advantage Open Enrollment Plans. M konprann pou la moman nou pa konprann egzakteman kisa sa siyifi, men m pral kreye videyo pou nou konprann pati A, pati B, pati C, pati D, pou lè n ap pale dat ki enpòtan yo pou nou ka konprann de kisa n ap pale. Katriyèm opsyon an se AEP, se Annual Enrollment Period. Now, dat sa se dat plizyè moun ki pral tounen 65 an oubyen moun ki gentan gen 65 an konprann fè byen. Se 15 oktòb pou 7 desanm. Se dat sa ki rele Annual Election Period. Se nan sezon sa ou wè anpil reklam pou Medicare, w ap resevwa anpil apèl pou de konpayi ki pou vann Medicare, w ap resevwa anpil mail pou Medicare. Se nan sezon sa, anpil moun gen konfizyon, anpil konplikasyon, paske si tèlman gen enfòmasyon k ap vin lòt bò, l ap vin isi, li reyèlman fè moun confuse. Se sa k fè li trè enpòtan pou rele Golden Canopy Health Management, paske nou ka kòmanse ede w kounya, pou lè sezon sa fini, lè tout moun fou, ou reyèlman kalm, paske tout bagay ou bezwen an gentan pran swen. So, silvouplè, rele Golden Canopy Health Management. Nou ka ba w tout opsyon yo, n ap ede w enskri pou Medicare. Li pa bezwen yon sezon ki konplike pou ou. Menm jan avèk lòt moun yo ki pa gen moun ki pou ede yo, ki pa gen moun pou pale avè yo nan lang yo pou yo fè yo konprann sa k ap pase nan Medicare, ki opsyon yo genyen pou yo. Avèk senkyèm opsyon ou genyen, senkyèm dat ki trè enpòtan pou konprann, se SEP, SEP, Special Enrollment Period. Special Enrollment Period, li pa gen yon dat fiks, paske sa depan de lavi a. Si w remarye a 67 an, oubyen 72 an, ou ka kalifye pou Special Enrollment Period. Sa vle di, yon sezon, yon moman espesyal ki rive nan lavi w. Kounye a ou ka chwazi yon nou plan, ou ka enskri yon lòt moun. So, gen anpil opsyon nan sezon sa. So, senk opsyon, yon fwa ankò, se premyèman, se IEP, which is Open Initial Enrollment Period. Sa se lè ou pral tounen 65 an, 3 mwa anvan ou tounen 65 an, mwa ou tounen 65 an, 3 mwa apre ou tounen 65 an. Pou ou, sa se sezon ke rele IEP. Dezyèm opsyon se GEP, General Enrollment Period. Si ou pèdi lè ou sipoze siyen pou Medicare la, ou gen yon dezyèm chans pou ka file pou Medicare. Twazyèm nan se MAOEP, sa siyifi Medicare Advantage Open Enrollment Period. And dat sa yo se 1 janvye pou 31 mas. Pou konprann, se dat sa yo ou ka enskri pou Medicare. M di w, m pral kreye lòt videyo pou nou ka konprann kisa pati A, B, C, D ye. Pou lè n ap pale dat sa yo ki enpòtan pou nou ka gen plis konprann kisa dat sa yo siyifi. Nimewo 4 se AEP, Annual Election Period. Dat sa se 15 oktòb pou 7 desanm. Se mwa sa yo, w ap resevwa anpil apèl, w ap pran anpil reklam, w ap resevwa anpil mail avèk opsyon pou Medicare. Anvan dat sa vini, rele nou a Golden Canopy Health Management pou nou ka ede nou enskri nan Medicare, pou nou ka pale de opsyon nou genyen pou Medicare, pou lè sezon sa fini, lè tout moun fou, nou ka ret kalm. Plis tou, Golden Canopy Health Management se yon konpayi ki kreye avèk Ayisyen, li kreye pou Ayisyen, w ap jwenn moun ki pale kreyòl pou fè w konprann egzakteman ki opsyon, ki plan w gen. Avèk dènyèman, se SEP, Special Enrollment Period. M pral kreye yon lòt videyo pou nou konprann ki lè dat sa enpòtan pou ou, poukisa l enpòtan pou ou, pou nou ka konprann, pou nou ka konnen ki dat ki pi enpòtan pou mwen, pou m pa pèdi dat la, pou m pa peye penalite, pou m pa peye plis pou Medicare. Mwen rele Kevin Lee, mwen trè kontan de ou vin gad videyo a. Silvouplè, abòne chanèl la. Chak 2 jou pa semèn, madi a jedi, mwen ta renmen mete videyo deyò pou nou. Si nou ta bezwen wè yon videyo, fè m konnen ki kesyon nou ta genyen. M ap met tout enfòmasyon nan anba videyo, nimewo pou rele m, tout bagay sa yo. Mèsi ankò, nou gade Golden Canopy Health Management. Si nou ta bezwen èd sou Medicare, si nou ta bezwen moun ede nou konprann plan ou deja genyen, silvouplè, rele nou. Pase bòn jounen, epi n a wè pwochèn fwa. Bye bye.